Salut tout moun! Nan videyo jodi a, m vin montre w kòman w kapab rezoud pwoblèm sa yo nan telefòn ou. Ou konn ap enstale yon aplikasyon li make Make Package Keep Stopping. Videyo sa dedye espesyalman avèk yon fanatik ki rele Didi ki te mande m pou m pote l pou li. N ap montre w tou kòman w kapab rezoud lòt pwoblèm sa lè ou fin enstale yon, ou fin telechaje yon aplikasyon, eskize m, epi lè w ap enstale l li make aplikasyon non enstale. Pa bliye ban m yon like, kòmante, pataje, n ap tounen. Nou tounen apre poz la, nou di mèsi a ou menm ki deja pataje videyo sa pou nou, ou menm k ap kòmante, like, nou di w anpil mèsi. Pa bliye sijè ke nou t ap pale a. Pou fè sa, w ap chache paramèt ki sou telefòn ou an. W ap tape sou paramèt la. Lè w rive la, sa nou pral montre w fè a, ou te kapab tou jwenn li nan ba de rechèch la. Ban m eseye tape avèk nou. Package. Package installé. Se sa nou pral dèyè a, men gen telefòn ki pa menm jan avèk lòt. Se sa k fè m pral dèyè l yon lòt kote pou nou, pou si tout fwa ou ta tape nan ba de rechèch la ou pa jwenn li, pou kapab pa gen pyès pwoblèm. Dakò? Nou prale nan aplikasyon e notifikasyon. Se prèske menm jan avèk videyo m te fè pou nou avan yè a. Lè nou rive la, si telefòn nan te an fransè l te ye, li t ap make afficher les applications. Kòm li pa an fransè, nou wè l make See all. Men gen telefòn tou ki t ap tou afiche tout aplikasyon yo vètikalman. Yo pa t ap bezwen pou nou afiche aplikasyon yo. M ap klike sou See all, kòm telefòn mwen an anglè. Lè m rive la, m ap klike nan 3 ti pwen anwo vè ladwat yo. Telefòn mwen se an anglè li ye, m redi nou ankò. Li make Show System Apps. Si te yon telefòn ki te an fransè li te ye, li t ap make Afficher système application. Nou t ap klike sou Afficher système application. Kòm se an anglè li ye, m ap klike sou Show System Apps. Lè m rive la, n ap klike sou ti bagay sa pou n al fè yon rechèch. Pou n al fè menm rechèch mwen te montre nou an. N ap klike sou ba de rechèch la, Package, Installé ankò. N ap klike sou Package, Installé. Lè w rive la, w ap klike sou Storage et cache. Lè w rive la ankò, w ap klike sou Clear Storage. W ap klike sou OK. Nou wè ni Clear Cache tout deja efase. Epi n ap tounen. Lè w fini, w ap fèmen telefòn nan. W ap fèmen telefòn nan, ou reouvri l ankò. Epi w ap kapab enstale aplikasyon an, li p ap make sa ankò. Lòt pwoblèm ki konn gen nan zafè enstale aplikasyon, ou konn fin telechaje aplikasyon an, lè w ap enstale l, li make aplikasyon non enstale. Pou rezoud pwoblèm sa trè rapid, w ap klike sou Play Store an premye. Lè w rive sou Play Store, si w gen foto sou li, w ap klike sou ikon foto. Si w pa gen foto, l ap toujou pran premye lèt nan non w. Li pran premye lèt nan non m, m ap klike sou ikon R la, kote w wè R, lèt R an majiskil make a. M ap klike sou li. Lè m rive la, kòm telefòn mwen an anglè, li make Play Protect. M ap klike kote w wè l make Play Protect la. Si telefòn ou an fransè, w ap toujou klike menm kote w wè m klike a. Lè m rive la, m ap klike nan paramèt la ankò. Lè m rive la, n ap wè de bagay ki aktive yo, m ap dezaktive yo. Menm lè aprè ou kapab tounen aktive ankò. M ap klike sou turn off. Ok, la m ap tounen. M prale sou paramèt ankò. M prale sou paramèt ankò. M ap klike sou aplikasyon e notifikasyon. M ap klike sou see all. Si se an fransè w ye, l ap toujou make afficher les applications. M ap desann. M ap drage monte. N ap klike kote nou make Google Play Service. M ap klike sou storage. M ap klike sou clear storage. La, li deja clean. Si se an fransè li ye, li ka di vide le cache, tout sa, e bagay sa yo l ap di nou wè m klike a. M ap klike sou play storage. Si w vle, ou ka fè l pou Chrome, w ap chache Chrome. Paske ou konn telechaje aplikasyon sou Chrome tou. M ap klike sou Chrome. M prale sou storage ankò. M ap klike sou clear storage. M ap klike sou clean data. Delete app. Ok. La, telefòn nan gentan byen e bèl, ou kapab enstale tout aplikasyon san pwoblèm. Mèsi a tous.